Hello, hello mes amours. Kijan nou ye? Kijan nou ye? So guys, sa fè lontan ke mwen konnen ke nou pa wè m. E mwen koube m byen ba deja pou mwen di sorry. Deja dezole a tout moun, dezole tout fanmi, tout zanmi, tout moun pwòch mwen ki pa janm tande m, ki pa, you know. Guys, dezole a tout fan mwen yo, tout cheri doudou mwen yo. Mwen konnen ke nou rele mwen, nou ekri mwen. Yes, nou pa janm tande anyen, anyen, anyen de Barbou. So, mwen vini la pou mwen rakonte kote mwen ye pandan tout absans mwen, kote mwen te ye e kisa mwen regle. So, kòm nou te konnen deja, avan ke mwen te malad, mwen kwè ke dènye videyo se te yon live, kote ke mwen pa t ka chita, mwen t ap di nou jan mwen te gen doulè. Yè, yeah, nou te konnen deja, guys. So, pou moun ki pa t konnen, so, ki pa t gentan wè videyo sa yo byen avan ke mwen te malad, doktè te di ke mwen enfekte nan gallbladder mwen. And, epi vin melanje avèk yon strès, yon depresyon ki koz tout sa absans mwen mete ankò. Ya, vwala, vwala, vwala. Se la rezon pou lakèl ke nou pa t janm tande mwen te vin gon strès, guys, ki pèmèt ke m pa pral di ke mwen te pèdi konfidans, m te pèdi estime de soi, mwen te pèdi konfyans. M pa pral di tout sa yo, men m pa t disponib pou kèk tan vrèman. E se youn nan bagay ki te fè mwen depoze telefòn, e se youn nan bagay ki fè mwen te depoze kamera, e se youn nan bagay ki te fè ke mwen silans sou chanèl la. Mwen pa t sèlman silans sou chanèl la, men m te sanse, m pa t sèlman silans sou chanèl la, men mwen te sanse silans sou prèske tout bagay. Ya, mwen te vin sanse prèske silans sou tout bagay nèt. Vwala ke, guys, mwen te ap swiv kay doktè, et cetera, e ke mwen te vin kanpe medikaman yo, paske m te vin sanse ke m pa byen, vin sanse. W a di mwen chak m pran medikaman yo, se byen yo fè m pi pa byen. So, mwen konnen deja, anba videyo nou pral mande m kòman kò ye e tou sa. Well, yes, m ap ba nou nouvèl ankò. Nou trè byen gras a Dye, nou ap fè efò e kòm nou konnen deja tou, Anko te gen depresyon, fò m pa pale ki te malad, yep. Li vrèman dur, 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 dur pou mwen menm ki te vin tonbe anba maladi e answit pou Anko ki t ap goumen avèk depresyon pa l la tou. So, youn nan bagay ke ou pa ka anpeche moun nan, ou pa ka, lè ou pèdi yon manm fanmi, ou pèdi papa, manman, pa gen moun ki ka ranplase sa. Kèlkeswa madanm, kèlkeswa mari, le veut ou non pa, pa gen moun o mond ki ka ranplase manman, pa gen moun o mond ki ka ranplase papa. Ya, epi nou konnen de tou sa Anko t ap fè fas avèk yo, lè l rete l ap kriye, epi, ya, epi gen kèk moun ki te vin ap ban m konsèy, ki di, so, you know, sèl bagay ki te kapab konsole Anko, se bay Anko yon pitit. Epi, ben, pou zafè pitit la vrèman, se pa yon bagay ki te priyorite pou nou nan relasyon an. Se pa yon bagay vrèman ki te, nou te bay devan ladan. Ok? Se pa t vrèman yon bagay ke nou te bay devan. So, se sa moun t ap konseye mwen, yo di mwen, ou konnen, nan depresyon n ko ye a, pèdi yon papa, e moun nan, e laj k ap monte, li poko gon pitit. So, li t ap vrèman nesesè, se ke ou ta ba li yon pitit. Epi m te di konsa ke, let's see, paske m te toujou di konsa ke m poko pare, m poko prè pou jan de bagay sa yo, et cetera, et cetera. Epi, vwala, M te gen randevou lopital. Epi, lè m ale, guess what? Mwen ansent. Ok guys, se sa k fè nou pa janm tande m. Mwen ansent, mwen ansent, mwen ansent. So, se nouvèl sa ke mwen te vini pataje avèk nou, mwen p ap rete. Mwen swete anba videyo na va swete mwen congratulation la. Yeah, na ede m priye, paske se te pa vrèman fasil e se toujou pa vrèman fasil paske lè maten gen morning sickness yo la. E wi, guys, mwen vrèman at the same time, defwa m konn ap panse, m pa konn si m kontan, m pa konnen si m kontan, m pa konn si se konnen, m pa konnen kòman pou mwen eksprime, you know. Well, anyways, guys, se la m ap mete fen a videyo a, m ap fè nou fè pa de tout rès de durant pregnancy an, pandan mwen ansent la, m ap fè nou pa, epi m ap fè nou fè pa de tout bagay. Ok, mes amours, je vous aime. Se sa ke mwen te vin fè nou konnen, paske mwen konnen nou pa wè mwen, nou enkyete, n ap mande kote m ye, kote m ye. Ebyen, se la mwen ye. Ok, mes amours. So, nou wè ke m ap souri. Yeah, se kenbe m ap kenbe. Paske se vrèman pa fasil. So, je vous aime, je vous adore, guys. Please subscribe Atis Barbara back. So, espere ke n a fè kè m kontan. Kòm nou toujou, toujou fè li deja, guys. So, n ap kenbe, n ap kenbe, n ap kenbe pandan ansent lan. So, konsèy nou yo ap enpòtan pou mwen anpil. Y ap vrèman, vrèman enpòtan. So, please, lè mwen sot nan randevou yo, m ap fè nou konnen kisa rezilta yo tonbe. E tout bagay. Ok, mes amours, je vous aime. Mouah! Bisous.